sa pral depann de nan ki moman ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Koulikou, byenvini sou kanal 3 pou Koneksyon. Se yon reyèl plezi pou mwen kapab rejwenn nou nan videyo sa ankò kote ke nou pral pale de kòman ou kapab ekonomize lajan w. Gen anpil moun k ap travay ki gen gwo djòb, men yo pa janm kapab rive ekonomize lajan yo. Gen anpil moun tou ki pase anpil tan y ap travay, men yo mouri, yo pa kite anyen pou fanmi yo. Mwen kwè ke videyo sa a, li ap pèmèt ou pou konnen kisa ou dwe fè pou w kapab ekonomize lajan ou. Toudabò, kisa ekonomi sinifye? Ekonomi se devite tout depans initil. Si m pa bezwen yon bagay, mwen pa dwe achte l. An nou swiv 9 etap, 9 bagay ke w dwe fè pou w kapab rive ekonomize lajan. Etap nimewo 1, kreye yon bidjè. Mwen kwè ke tout moun ki egziste ta sipoze kreye bidjè yo, paske se yon mwayen pou w kapab rive kote ke w vle vanse a. Kisa ki yon bidjè? Yon bidjè se yon dokiman rekapitilatif kote ke ki gen de pwen pou w kapab rive konkretize nan yon tan ki previ avèk de depans previzyonèl. Lè w fè yon bidjè, ou pa ka pran tout bagay alafwa. Donk sa ke w genyen ki anote an, se li menm k ap genyen priyorite pou w kapab rive reyalize l nan yon tan ki detèmine. Etap nimewo 2, Kreye yon pwojè. Mwen kwè ke tout moun ki egziste ta sipoze kreye de pwojè. Ou menm ki vle ekonomize lajan w, se pou w kreye yon pwojè, li kapab yon pwojè a lon tèm, li kapab yon pwojè a kou tèm. Se pou m kapab di w, lè w ap fè ekonomi, ou sipoze konnen poukisa w ap fè ekonomi. Fòk ou toujou gen yon pwojè presi pou w kapab itilize ekonomi sa. Etap nimewo 3, lè w touche, ou dwe peye tèt ou yon 10 pousan. Tout moun k ap travay, yo gen yon salè. Sa ki enpòtan, se chak lè w touche, ou dwe peye pwòp tèt pa w. De la, tout 10 pousan sa yo, w ap mete yo yon kote pou w kapab rive fè ekonomi. Si w ap travay, w ap touche chak mwa, ou pa fè ekonomi de 10 pousan ke w ap resevwa nan salè ou, ebyen ou pa prale nulle part. Alò, mwen konseye w retire yon 10 pousan nan salè ke w ap touche an pou w kapab fè ekonomi. Paske l ap vrèman enpòtan a nenpòt moman ke w ta kapab gen yon bagay pou fè ki trè ijan, donk ou kapab rive jwenn kòb pou kapab rezoud pwoblèm ke w ap fè fas avèk li a. Etap nimewo 4, Viv san w pa depase nivo ekonomik ou. Gen anpil moun ki toujou ap fè chèlbè, yo pa touche gwo kòb, men yo fè anpil eksè, men yo renmen prete kòb a lenterè. Ou menm k ap gade videyo sa, mwen envite w pou pa janm fè sa, paske sa se yon gwo erè ki kapab fè lavi w pa janm avanse ekonomikman. Viv san w pa depase nivo ekonomik ou, sa pa vle di ke ou pòv pou sa. Pa prete kòb a lenterè e pa achte sa ki pa nesesè. Epi w ap wè kòman w ap kapab fè ekonomi. Etap nimewo 5, Itilize kèk pousantaj nan salè ou pou w achte kèk aktif, peye depans ou yo ak revni aktif ou yo. Kisa mwen vle di pa la? Anpil nan nou ap travay. Nou kapab retire yon pati nan salè ke nou touche an pou nou achte des actifs. Lorsque m pale des actifs, mwen refere m avèk la comptabilité. Yo pale nou de aktif, pasif. Tout bagay ke ou achte, ou kapab jenere lajan, ou kapab rantre lajan ak menm bagay sa ke ou achte a. Pa egzanp, li kapab yon kay, ou afème l, ou lwe l. Li kapab yon machin de trafik, ou mete l nan trafik. Li kapab tou yon aparèy elektwonik ke w kapab rive lwe. Sa yo, nou rele yo aktif, paske yo jenere nou lajan. Tout sa ke nou achte pou nou fè tèt nou plezi, pa fantezi, yon bagay ke nou achte kèlkonk ki pa jenere nou lajan, nou rele sa yo pasif. Alò, ou kapab pran yon pati nan lajan w achte yon aktif pou li kapab ba w kòb. E menm kòb sa yo, ou kapab rezoud pwoblèm ou yo oubyen tou kapab peye depans ou yo. Pafwa nou konn ap travay, gen anpil depans ke nou fè avan menm ke nou touche. E tout depans sa yo, yo depase salè ke nou ap touche a. Sa a toujou rive yon pwoblèm pou nou menm pou nou fè ekonomi. Donk de la, si ou retire yon pati nan kòb ou, ou achte yon aktif, e menm aktif sa, l ap ba ou kòb, w ap kapab jere depans ou yo san ke w pa fè twò twò gwo efò avèk salè ke w ap touche a. Etap nimewo 6, Pa toujou peye ak kat debi w, peye plis an likid. Anpil nan nou genyen kat de kredi, kat debi, oubyen an espanyòl nou rele l débito. Mwen konseye nou a chak fwa ke nou prale nan market, a chak fwa ke nou prale nan yon store, pa toujou peye avèk kat de debi, peye avèk lajan likid. Pou ki rezon ki fè ke m di sa? A chak fwa ke w peye avèk kat de debi, genyen yon pousantaj ki sòti sou kont ou. Men lè ke ou peye avèk lajan likid, donk sa ede w pou w kapab fè ekonomi avèk lajan ke ou genyen sou kat debi w. Etap nimewo 7, Avan ou touche, fè lis depans mansyèl ou yo oubyen lòt depans adisyonèl e verifye salè ou. Anpil nan nou ap travay, nou toujou konnen konbyen kòb n ap touche. Men lè ke nou pa rive fè lis de depans mansyèl nou yo, nou rele yo depans fiks avèk lòt depans adisyonèl, Avan ke w touche, ou sipoze fè lis depans mansyèl ou yo e depans adisyonèl ou yo. Si ou touche lajan ou, ou pa fè lis depans fiks ou yo avèk depans adisyonèl ou yo, donk ou kapab achte lòt bagay ki pa t nan lis lan, ou pa peye. Etap nimewo 8, Chèche aprann plis pou w gen plis konesans. Yon moun ki deside aprann nan lavi, l ap konn anpil bagay e l ap konn kòman pou l jere tèt li. Nou kapab fè ekonomi sur le plan éducatif. Toujou aprann, toujou fè etid, pa neglije envesti nan tèt ou paske tout sa w aprann, ou aprann li pou lavi. Etap nimewo 9, Chèche antoure w ak moun ki reyisi deja. Gen anpil moun ki toujou di, entèl toujou ap pran pòz pretansye li paske li gen lajan, paske li rive. Men m ap di w ke si w vle reyisi, si w vle fè ekonomi, se pou w toujou aprann de moun ki pase nan wout dechèk. Se pou w toujou aprann de moun ki deja atenn le succès. Paske sa a se va yon mwayen pou w menm pou w jwenn tout kalite de konesans, tout kalite de prensip, wout lan pou w kapab atenn le succès. Si ou rive antoure w avèk des amis ki gentan pase plizyè etap nan lavi e kounya ki genyen le courage, ki gen fòs ekonomikman, si ou vle avanse, si ou vle ekonomize, se pou w chèche moun ki deja avanse deja. M espere ke w aprann anpil de videyo sa yo, de 9 etap ke ou sipoze aplike pou kapab rive fè ekonomi. Depi kounya, kòmanse twouve yon fason pou kapab ekonomize. Menm si w pa rantre anpil lajan, men avèk le peu ke ou rantre chak mwa, ou kapab rann depans ou yo vin mwens e ou kapab rive ekonomize. Si ou poko abòne sou chanèl sa, mwen envite w pou kapab abòne kounya e klike nan klòch de notifikasyon an pou kapab jwenn tout dènyè videyo ke nou gen pou nou pibliye sou kanal sa. 3 Pro Connexion. Ciao!